Yèswa mwen vle katou, mesye. Katou? Mesye, kabann lapinyòl, rèv mwen nan pi dwòl toujou. Yèswa m reve katou. Non, monchè, ou pa gen dwa reve katou tou, monchè. Ou gen dwa reve katou tou, men. Poko, poko, poko. Mesye, pa fè diskisyon serye, mesye. Ou reve katou. Non, mezanmi, men nou ka pale de madanm, moun ap di nou reve madanm, ki bagay sa? Madanm, madanm, oh, fuck. Anben, madanm ou ye, baz. Men katou. Bonswa. Oudja! Bonswa, Katou. Apinyòl, vini m pale w. Apinyòl yo bezwen w. E w la, cheri? Wi, m la, wi, vini m pale w. Men, m ap rele w, ou pa vini, ou chita nan yon klik zanmi. Men chè, bagay, men sa m ap rele w. Pa antre nan sa, tande, m ap pale a mari m. Pa antre nan sa, m ap pale a mari m. Apinyòl, pa rantre nan sa. Yo pa bezwen w. Kite nèg la ale, Apinyòl, li pale ak madanm. Pa rantre nan sa, ou di w. Apinyòl. Fè kaka la. Apinyòl, wi. Wi, cheri. Chak jou nan baz, se vin bwè kleren, ou pa gen tan menm pou manje. Monchè, cheri, ou konnen fò chache estrès. Ou pa ka chache, chak jou ap bwè kleren, se yon bagay sa ye? Apinyòl, rès kiyès k ap. Mesye, m ap pale. Se yon bagay, lè m ap pale a mari m, m ap fè w pa met pye w lakay la ankò. M p ap kite rès manje pou ou ankò. Gade, e chak jou se vin bwè kleren, e pa vre? Cheri, fò m chache estrès ak zanman m, ou konnen kòman bagay. Ou renmen m, Apinyòl, di m si w renmen m. Cheri, ou konnen m renmen w e m renmen w kon lalin ak solèy. E vre? Wi, konbyen fanm ou genyen? Cheri, 3 sèl, cheri. 3 sèl? Wi. Ebyen, ret ak 2 yo. Kòmante pou kapab ankouraje travay la epi pa bliye kite abòne w pou nou konsa travay la pwogrese plis.